Jean Fritz! Jean Fritz! Vin pale w cheri kè m. Yon ti chita. Bon, pitit gason m, m rele w la, se jis pou m fè yon ti pale avè w de Patrick. Patrick ankò? M pa renmen lè w di m Patrick ankò a, Fritz. Ebyen pale non, m ap tande w. Imajine w, Patrick se yon jèn parèy ou li ye. Ou pa swiv sa? Mwen se yon jèn parèy ou li ye. E li vrèman gen yon tanperaman ki fè m plezi. Jis, m wè, avanyè, m te parèt la ansanm avè l, jis li potko gen rad pou l te mete, m te pran rad li. Kounya l genyen? Tande m Fritz! M te pran rad ou ba li, jis ou te vrèman montre m yon vizaj ki etonan. Jodi an, m te al fè yon ti acha pou li. Ou pa kontan? M pa gen anyen, m pa gen anyen. Ou pa kontan, Fritz? M pa gen anyen. Oh. M panse w t ap kontan dèske m achte rad pou Patrick antanke yon jèn parèy ou. Ou t ap kontan. Ou genlè pa renmen Patrick. E pa kesyon de kòb mwen genyen. Imajine w, si m ta tonbe jodi an m mouri, ou pa gen papa. Ou pa gen yon moun. Ou te di m bagay sa avan yè wi. Bon, m pa gen papa ebyen e gwosè kay sa. Men cheri, vrèman se papa w ki fè l, men kote papa w? Imajine w, se sèl mwen w gen, ou pa gen ni frè ni sè ankò. Si ke m chwazi pran yon moun mete ansanm avèk nou la, ou pa panse n ankò mye? Pa kenn mye. Fritz, ou p ap konprann mwen kounya, men pi devan m rete kwè w ap wè enpòtans Patrick. Paske jounen jodi an, m kapab di li la ansanm avèk nou, mwen p ap di ke li rete ansanm avèk nou. Li nan kay la menm jan avèk nou. Li gen dwa kou w kou m. Oh, epi, e pou te di mwen. Non, Fritz, men se yon jèn parèy ou cheri. Ah, m te gen yon lòt pitit deyò. Men non, li pa fòseman se yon lòt pitit deyò. Tout moun se moun. Pa mete youn pi wo pase lòt. M te gen yon pitit deyò lè m pa t. Wè menm jan m konsidere w se pitit mwen ki sòti nan vant mwen, m pote w 9 mwa nan vant, se menm jan an tou li menm mwen dwe konsidere l kòmsi m te pote l nan vant 9 mwa tou. Paske se yon pitit li ye tou. Men se yon pitit tou, men li pa pitit ou, li pa pitit papa w. Imajine w ke mwen jwenn li nan lari. Li pa menm fanmi m menm, mande m kote li la. Cheri ou mal pou konnen. Imajine w, mwen jwenn li nan lari. Ou, èske w konnen de ki fason ki fè l nan lari an? Byen kapab fanmi l te ka posede, paran l te gen dwa posede, epi sa rive pase, yo tiye paran l, epi yo devye l li menm. Ou pa met sa nan tèt ou? Bon, bon, yo devye l, yo devye l, li fou. Non, li pa fou. Bon, yo devye l, ebyen li fòl. Li pa fòl, sa pa vle di fòl. Tèt li pa dwat. Se jis ke li pa t gen yon moun ki pou te resevwa l, ki pou te okipe l. Mwen menm, mwen pran l an chaj. Men piga kou l kòmanse, kou l kòmanse ap fè dega anndan la. Jean Fritz, mwen vle ou alèz a Patrick. Se mwen ki chèf kay lan. Ebyen ok, piga, ebyen ok, m ap alèz avè l. Ok, se sa pou te di mwen mon chéri, dat sa. Se sa ou te di mwen wi. Wi. Ou alèz avè l? Ou pa alèz. Ebyen, pa gen pwoblèm non. Mwen renmen sa w di m nan wi. Ok. M vle w alèz avè l, pale avè l, jwe avè l, konnen pou l pa strese. Wi. M alèz avè l. M pa rete non. M kouche. Ebyen ale non. M konnen w pa negosye kabann ou. Tout jan m vire ti gason, tout jan m tounen l, li pa negosye avè m de Patrick. Tout sa m di l, li pa wete, li pa mete. Nan ka sa, kisa m dwe fè? E m gentan pran Patrick, m pa ka di l fòk li sòti ditou. Paske m renmen tanperaman l, m pa kwè l se yon timoun ki visye, li p ap fremen nan afè moun, li p ap pale afè moun non pli. M pa rete kwè l chachè kont pou l ta ap chache Jean Fritz kont. Ebyen, Jean Fritz se li k timoun e mwen k granmoun. An met yon fen nan sa, sa m di se sa, pa gen pwoblèm. Sa m ka fè la? Di m m alèz avè nèg la, konnen m pa konn nèg la, nèg la. Anndan an fè. Ban m rive kot mesye a. Ban m rive kot mesye a. Bon, ban m fè yon vire. Sa m ka fè la? Di m m alèz avè nèg la, konnen m pa konn nèg la, nèg la. Anndan an fè. Ban m rive kot mesye a. Ban m rive kot mesye a. Oh, Christo. Oh. Pwoblèm. Sa k pase? Pa gen bon pale la men. Misye gentan konn non m. Sa k di non m vre? E nan kay la wi. E m wè w nan kay la wi mwen m pa konn sa k mete w la. M tande manman m pale. Mwen m pa ka konprann li. M pa konn kote l sot avè w. Non, e nan lari a m te ye. Nan lari a w te ye epi li bon li vin mete w la? Oh. Alèz, e alèz, alèz. Nan, ou te nan lari a, li pa konn kisa pou te konn fè. Nan mwen menm, akoutye m pa ka pran prizon la, ya pran l pou kò li. Ti tèt mide a, m ka vole sa. Non, men mande m te konn ap mande. Mande w te konn ap mande? Wi. Ou te konn ap mande. Final li menm li pran w nan lari a, li mete w la. Wi. Ou pa t gen anyen nan men w? Ou pa t gen valiz? Non. Ou pa t gen valiz? Si w pa t gen valiz, ou pa t ka antre a zam la. Men, w konn fè. An w ap di m alèz avè w e m p ap janm ka alèz avè w paske w pa frè m, ou pa kouzen m, m pa konnen w. Non, nou ka patnè. Nou ka patnè. Kote m konnen nou pral patnè a frè? Kote m konnen w? Ok. Kòman manman w rele? M pa konnen manman m non. E papa w? M pa konnen tou non. Ou pa gon tonton menm ou matant ou konnen? Non. Depi m tou piti m wè m lan lari a. Oh. Yon pwoblèm. Aya depi tou piti, pou jis kounya, aya ou pa janm jwenn yon moun bon. E manman m ka resi arive sou jwenn ou, li pran kounya li mete w la. Wi. Aya li menm alèz li twò alèz. Alèz li sa l ap twouve. M pa yon moun ki bagay non, ki pa yon moun ki bagay. Alèz li sa l ap twouve. Men m pa gen anyen pou m di l non. Ay kay la e pou li men li mouri pou 1 pa byen konn w ap ret la pou 2 non frè m. Non e pa n ap patnè. Tande sa m di la, nou pa ka patnè frè m, nou pa ka patnè men. Tout sa pou m fè pou m alèz a Christo pa vle mesye. Konbyen matant mwen t mennen m la, se pa akoz de li, konbyen li menm rele matant li ki ka fè tout bagay sa yo pou mwen. Paske m pa pral derespekte moun nan, fò m toujou ka rele l yon jan pou l satisfè. M ap gade pou m wè kijan bagay yo ye. Matant! Li genlè pa la. Si li pa la, ban m chita la pito non men talè. Nèg ki bay Christo a vin ban m kou. Ban m kouche la. M tou di w sa. M tou di w sa wi, nèg ki rele Patrick la mwen menm, si w pa mete l deyò, si w pa mete l deyò nan kay la la mwen menm, m ap. Wouyy Jean Fritz, Jean Fritz, ah ou kòmanse ban m pwoblèm nan kay la. M kòmanse ba w pwoblèm nan kay la? Wi. An pandan l vini li menm l ap ban m pwoblèm nan. Ki pwoblèm Patrick ba w? Nèg la, talè a m ap pase, m wè nèg la, m pa konn si rad ou gentan achte pou li a, m wè nèg la ap fè m makak. Ki makak l ap fè w la menm? M pa konn si se ti komik li ye l ap vin fè m makak depi m ap goumen avè l wi mwen menm. Fritz li ka vle jwe ansanm avè w, se pa makak l ap fè w. Kòman l ap fè w makak la, e makak ou ye? M pa janm konn ri avèk, m te leve la pou kò m, m pa janm konn kouri nan lakou a la senpleman. Men lè a ou te pou kont ou. Ebyen kite m pou kò m. Ou mèt mete l deyò. Tèt chaje Jean Fritz, ou kòmanse vrèman egzajere. Ebyen ou panse manti m ap fè rele l pou wè. Patrick! Patrick! Lètil matant. Vin jwenn mwen. Ay bagay sa m pa ka jere kon diskisyon toutan m pa kapab. Men mwen matant. Patrick. Oh baz. A sot sou men nou menm. Ou ret la wap fè makak men epi wap vin di m baz men. Patrick, Jean Fritz di m lap pase wap fè l makak. Kijan de makak li ye? Mwen menm matant Jean Fritz m fè w makak. Talè wap fè m makak? Mwen menm m pa fè Jean Fritz makak. Ah wè misye menm. Oh Jean Fritz. M pa fè misye makak non matant. Men Jean Fritz anvi twòp pou mwen wi. Oh oh! Hehe! Bon Patrick, jan m konte sou ou sa. Non m pa fè Jean Fritz makak non. Men m rete kwè si w pat fè l yon bagay jan ke li moute a la pat moute nan pozisyon sa. Non m pa fè l anyen. Si w wè sa matant e manti l ap fè sou mwen. Ou sur ke ou pa fè Jean Fritz anyen? Non. Ebyen ok ou mèt ale, m ap jere sa yon fason. M ap jere sa. Hey! Mezanmi men timoun yo kòmanse moute nan tèt mwen. Depi lè m antre nan kay sa avèk Patrick se konsa m ap jwenn pwoblèm. Jean Fritz pa dakò ti gason. Bon mezanmi ti gason pa fè m anyen. M mete l la, li pa pran afè m, li pa fè jouda sou mwen, li pa joure m. M rele l li toutan reponn mwen an jantiyès. Bon kisa pou m fè? Bon Jean Fritz li menm, li pa vle wè ti gason. Mwen jere sa yon fason. Paske m deja granmoun deja, m gentan pran l, m pa ka di l fò l sòti.